Martens Production l ye. Baby. Sispann fini. L ap fè revanj. Egzakteman, wi, Ajibi. Li tiye pi bon sòlda m te gen bò isi a. Egzakteman. E tonnè boule m m ap touye Masya. Plas Masya pa t ap fè pi mal ke sa. E si w pa touye Masya, l ap touye w. Galon. Poukisa? M ta di w kon. Gade. Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que tu dis? M pou montre w qu'est-ce que tu dis. Ou pa kouri la. Pa de ou ba ou bezwen kouri. Gade wè. M al dèyè moto m ale. Madan ou ba m bebe boul fil pou ou. La fè bagay. Vye moto sa menm m pa konn ki pwoblèm l ap bay. Fò m pote moto a. E konsa pou moto ale. E sa. Sa vle di l pa t plas ou a, se pa sa l bezwen? Ajivit, m poko janm fin di w wi ke m asepte avèk tout kondisyon yo. Sa e nan mouda w, ou pa gen dwa pa asepte tou non. Kòman sa? Sa e nan mouda w. E mwen k ap marye avèk nèg. Ou pa gen dwa pa asepte m di w. Dè se mwen k chèf bò isi a, m fè sa m vle, m di sa m vle bò isi a. Dè ou se fanm mwen la devan tout moun sa yo m deklare sa. Oh, bòs la. Kisa k genyen? Santiman se yon bon bagay li ye, li fè chwa l vle wi bòs la. Oh, men si l pa renmen w bòs la, ou pa ka fòse l konsa menm? Kisa? Konsa ou lage devan tout sòlda ou se fanm ou. Avè m y ap travay wi. E ti kòmandan nan bòs la. Mèt mwen bile ladan, mèt mwen bile ladan. Ok. E pa sa, e pa travay m ap travay bò isi a? Yo pa peye w kòb ou? Dayè, se nou 3 k la, pa vre? Wi. Kisa m sot di la? Kisa m sot di la? Kisa mwen ak Tracy t ap sot ap pale la? Pa renmen w di w renmen bòs la. Li pa vle renmen avè w. Kisa mwen ak Tracy sot ap di la? Ou tande sa m sot di a? M pa tande non. Ou di w renmen l. E pa sa m di. M pa tande. Enben oke. Fè travay ou. Kisa mwen ak Tracy sot di la? Mwen ak Tracy, nou t ap planifye kòb. Ok. Nou t ap planifye kòb? Wi. Ok. Ajivit talè wi. M sipoze gon moun ki pou ban m sekirite pèsonèlman. Wi. Ou konnen m la pou ou Tracy. Tracy, ban m di w yon bagay. Kounye a la, ou gentan konsidere w antanke madan chèf. Wi. Ajivit, daprè tout sakrifis sa yo m fin fè, ou fè m yon pwopozisyon, Tonnè boule m ou pa, tonnè kraze m ou pa fè anyen Tracy. Wi monchè. Ou redwi sou tout sa m te gen pou m fè bò isi a. Yo toujou di, majorite gason ayisyen se chyen yo ye. M twouve Ajivit ou pami yo. Tracy retire m nan baw a tande. Kisa w di? Kiyès ki chyen an? Kite sa. Non, non, ou mèt tanpere wi. Ban m di w, mwen ki chyen bò isi a. Bòs la, ou mèt kite sa. Fanm nan fanm ou deja. Fanm nan fanm ou deja. Mwen ki chyen bò isi a, Tracy. Men Ajivit, m pa ka fè tout sakrifis sa pou ou pou w di m pa fè anyen. Ki jan de moun ke w ye? Bòs la, pa voye kou la non. E fason devan m nan pou m pa fout tire w la. Retire kò w devan m nan m pa fout tire w. Kot zam ou gen sou ou la? Prete m sa nan men w. Pa kite gwo zam kote w ale. Prete m sa nan men w nan. Prete m sa nan men w nan. Kiyès ou pral tire Ajivit? Fòk gen tan pou elimine m? Bon, bon, tout kaka sa w ap fè la, kisa w ap remèt la? Bon, poukisa w oblije di m sa Ajivit? Ou wè sa w di m nan l gen sans? E pa san k ap koule nan. M konnen depi m te vin desann boksè m bò isi a la, se e konsa w t ap toujou ye wi. Ajivit, ou desann boksè w sou lòt drivayèz yo, men pa sou Tracy. Ou si ou dwe m respè menm jan m dwe w respè Ajivit. Fon ti deplase w menm. Respè e li ka ban m. Deplase nèt la. Si pa gon respè m pap janm ka marye ansanm avè w. Deplase nèt. Mèt deplase nèt, ou deplase nèt. Mèt deplase tou wi. Se ban m bagay, m ba l. Bravo. Kiyès ki chèf bò isi a? W ap manke m respè pandan w fin di devan sòlda yo m se. Kiyès ki chèf bò isi a m mande w? Ajivit ou se chèf mwen. Ou pa gen m respè bò isi a, pa vre? Kòman m pa gen w respè a? Lè m pase yon lòd bò isi a la, ou dezobeyi l, pa vre? Si m te dezobeyi, ou panse tout sa w te konn di m fè yo m pa t ap fè yo? Fèmen djòl ou. Wè, jodi a la, m ba w chans la. Se dènye fwa pou fè derespektan sa la. Wè, chak samdi bò isi a, ou sipoze di amèn. M te toujou fè l wi, Ajivit. Men le moman w ap manke m, w ap manke m respè, Ajivit, m p ap ka pran l. M te mèt manke w respè devan moun yo, sipoze asepte l. M p ap pran l non, Ajivit. Ou sipoze trete m menm jan w ap trete tout moun nan. M p ap ka pran l nan men w. Epi ban m di w, e. Bèl fanm, tout sa m. sa w di w la verite wi. Wi. Kisa w deside? Ou vle travay bèl fanm? Depi m vin la deja mwen bon, ou gentan wè travay m vin travay. Ekskize m si m te deranje w a sa m te di a. Kilè ou pral kot manman w a papa w la? M ta sipoze ale nan jou yo la. E. Ak yon kondisyon. Ki kondisyon? M pap ka ale avèk moun, m sipoze ale pou kont mwen. Bon. Ou vle al pou kont ou? Pa gen pwoblèm. Kòm ou di m e levanjil yo ye, nou pa oblije al ansanm? Nou pa oblije al ansanm. Ok. Se mwen k prale pou kont mwen, reyaji vit. E apre sa? Lè m sot wè fanmi m, m ap tounen nan plas mwen. E mwen menm, kilè m ap marye a? Lè m vini aji vit. W ap mennen fanmi w la? Lè m fin planifye tout bagay avèk fanmi m, n ap konn sa pou n fè aji vit. E, w ap mennen m al wè yo. Apre sa? Aji vit, m p ap ka mennen w al wè fanmi m, m di w sa deja. N ap just marye san yo? Lè m sot wè fanmi m, n ap konn tout sa n ap fè aji vit. Fò w tou di yo tou se bagay maryaj ou vin planifye avè yo. Fò w di yo pral marye. Enben ok aji. Ou pa bezwen di yo a kiyès ou pral marye non. Kòman m pral marye avèk yon Lè m di w sa, sa vle di ou pa bezwen di l si mari w se chèf. An? Di m se yon pastè. Oh wow. M ap met ti rad legliz sou mwen, Tracy. Ou konn paran an fi kijan yo ye. Pastè wi. Epi djed ou nan tèt ou se pastè pa vre? Ou pral, moun lakay mwen pral vale l pou ou. Men gen pastè ka. Jezi se yon djed li te ye wi. Sa w ap pale konsa ou menm? Aji vit, m konn bib la plis pase w tande. E m ap kontan wè paran w yo, m ap kontan antre nan fanmi an e tou sa. Èske w konprann? E se si n ap bati pou si tout fwa paran w pa gen bèl kay. M konnen yo p ap gen bèl kay non, m konn sa. Aji vit, dat m ap redi di m ap travay ansanm avè w. Ou panse m t ap kite paran m ap viv nan yon pòcheri? Sa vle di yo gen ti kay kote pou yo dòmi? Menm si yo gen kay pou yo dòmi ankò. E mwen chwazi antre nan kalite mòd de vi sa wi Ajivit. Pa men pa pòv yo pòv nan dènye limit non. Lè w te fèk ap travay a bèl pòch, ou sonje menm yon bon kilòt 5 dola w pa t ka mete? E sove m te sove m te kite kay paran m Ajivit. Hola. Bon, jodi a ba yo pa bon mwen menm non. Jodi a ba yo pa bon mwen menm non. M pa fè yon dola non. M pa fè yon goud non. Ou pa jwenn ekip moun ap valkande nan lari a la ou ta bay kontravansyon ki pou ta ba w kòb non. Gon ti limena. E pa limena non, yon bèl timoun li anfòm. Kòman l te di m li rele? Li nwa. Tèt li won tankou tèt chat. Bouda l sòti. Li gon bèl fòm. Wè sa. Oh! Sa k fè w te sove? Pou rezon pèsonèl a mwen menm. Ou te nan libètinay? Si m te nan, si m te ladan l, m t ap di w m gen pitit, m gen nèg deja. M poko wè w tou, m pa konn si w vyèj, si w, si w. Bon, w nan dyab ou p ap konnen. W ap konn tout bagay wi, paske w nan dyab, w ap konn tout bagay. Kiyès ki nan dyab la? Fè kwa sou bouch ou, w al di manman w a papa w m nan dyab. M p ap di yo sa, men m konnen w nan dyab. S on bagay ki tout moun ki la va konnen. E kòm ou di m nan semèn nan w prale, m ap ba w yon ti kòb pou ba yo mwen. Enben ban mwen l depi jodi a. Ok, m ap ba w li. Kote fucking sekirite bò isi yo? Enben, nou te tou la. Sa k pase, bòs la? E Jesi la Nou te tou la. Non, nou te lwen, bòs la. E devan baryè a nou sòti, bòs la. Jesi, sa k pase? Ou te tou kanpe dèyè m nan la? Non. Nou te devan baryè a, bòs la. Bòs la, kè m cho wi, di m non. Ou ka eskize yo pou maledve yo te fè avè m nan? M mande nou padon pou sa k sot pase a. Pa nou fè ouvè djòl nou pou n reponn. Ou pa t fè anyen non madam Tracy. Bòs la, m pa twò defann. Si m te wè l jodi a, l te ka ban m yon bagay wi. Pase lè m ba l kontravansyon, genlè li menm, afè l bon, lè m ba l kontravansyon, li pa lan m te m te non, se kòb li ban m. Jodi a la, m pa konn sa m ta fè. E m wè l ap fin ta sou mwen. Gade yon move jou sa mesye. Jou mèkredi pa bon vre non mesye. Kèt, m pa wè anwo, m pa wè anba non. Pwoblèm nan mouda m. Kijan l pa t fè anyen an? M pa t wè l te fè anyen bòs la. Kijan l pa t fè anyen an Teya? Bon m pa t wè l. Ou pa t wè l te fè maledve avè m? Li te fè maledve, m pa t wè l non. Men se pou mwen l pa t fè m anyen non. Ou wè figi w bò isi a? Timoun ki leve a plen grennen te ka bon moun. E pou byen lejè, m te kite plen grennen. Wouch, aji vit. Sa se pase w. Sa pase w bezwen vin repete la. Bon, sa talè a, di sa. Ou te di yon mo ki fò. E mo sa ap sakaje m. Sa l ye la? Ou pale de maryaj, bòs la. E ou poko di m a kiyès m ap marye a mwen menm. Frè mwen a Tracy pral marye, ok? Mwen a Tracy pral marye bò isi a la. Se li m ranplase, Marcia m ranplase tout lòt moun yo, ok? Sa di apre m bò isi a la e Tracy k ap vini. Sa w genyen? Wi. M wè w pa kontan. Okontrè, ou ta sipoze bat bravo pou Tracy. Ebyen, kontan bòs la. Kontan se anndan kè m li ye. Toutan nou konn ap di bò isi a la, m ap pran fanm deyò, m mennen bò isi a. Kounye a m pran youn la, m enstale l bò isi a, m wè nou gen pwoblèm. Misye renmen Tracy. Epi m ap kite sa pou sipriz pou tout rès moun yo. Èske n tande sa m di a? Jou sa ap gen de maryaj, bòs la. Bon. E ou konnen. Èske n tande sa m di a? Wi. E ou mèt met Tracy anlè mwen. Ann ale, madam Tracy. Epi gade, konsidere l tankou yon rèn. M te deja konsidere l tankou yon rèn. Tenis li mèt sal, bese bouch ou pou l lanbe l. Ou ba li yon bò isi a. Kèt mwen. Yo menm fè m bliye m te gen pou m rele e ba yo pou m konn sa yo remèt bò isi a wi. M ap fè yon dosye byen pwòp sou do misye pou n arete misye nòmalman. Pa bezwen arete l, m ap fè yon dosye epi si l pa vle bay kòb nòmalman epi m arete l. Yo se yon bagay li ye. Polisye ap mal manje, m ap bay sèvis 24 sou 24, m kanpe sou 2 pye m, ti pye m sal nou menm nou byen pwòp, anyen polisye yo pa ka, gad, gad, gad koulè, gad koulè pye m. Look at my, look at my foot, look at my foot, hein, sal kòmsa. Patizan, retire bagay sa yo nou t ap bwè la. Nou konn lè n ap bwè yo, nou kite yo la. Retire fatra sa la. Sa e pa nou k t ap bwè yo, bòs la. Zanmi, retire fatra la. Depi e pa ou k t ap bwè l, ou pa gen dwa retire l. Al jete l nan poubèl anba. Konsa m a di w vin retire boutèy mwen la. Pa di m ou chimè, ou chimè. Ey, Wency! Mistè Zo! Alo gen nou m bezwen la wi. Ah bon. Sa k pase menm? Kisa nou fè? Sa n regle? Mwen pral jwe Martine li kouri. Lè mwen pral lwen mwen? Pandan nou pral touye Martine li kouri men mwen. Kisa m te di? Kisa? Kisa m te frenk di nou? E pa fout dèyè Martine te voye nou? Ki kaka n ap vin rakonte la? Nou bat Martine wi, nou bat Martine wi. Quincy. Nou touye moun ki t avè l lan wi. M tèlman bat Martine m pa kwè n ap sove. Èske w tande kaka? Bòs la, moutre m malfektè non. Bòs la. Zanmi fè wòl ou. Moutre m malfektè. Fè wòl ou zanmi. M tèlman bat Martine wi, Martine tonbe wi. Are di nou pa tiye Martine? On lòt moun ki ta avè Martine ki ta pran lanmò. Kiyès moun sa ki ta avè l la? Nou touye l wi. On fi oubyen on gason? On gason. Ou wè l rekonèt ou? M pa rekonèt li non. Men se sou lòd mwen y ap yo ye la wi. Nou rekonèt misye? E mwen k pou di, e mwen k pou yo pase yo lòd la wi. Men bon, oh alo ki e bon zanmi m wi, Mistè Zo se boul grenn mwen, Tracy se future fanm mwen wi bòs mwen. Wi sak gen la? Ah eskize si m deranje w men nou konnen se an alye nou ye. Gade ou konnen nan tèritwa m ye a, lokal m ye a, sa vle di gon bandi nan zòn nan la kap banm pwoblèm la frè m. Fon fason rive kote m kounya la zanmi m pou nou regle bagay sa. Ou konnen se polisye n ye, nou la pou n pwoteje e sèvi. Èske w konprann? Map tann ou wi, kounya. Talè konsa fò w ka rive sou mwen. Ya yon ti bandi. Li pa gen, li pa, 2 fay minit n ap pran misye. Pa gen pwoblèm m ap tann ou. M di Tracy, Quincy alò. Bòs mwen, m renmen nou bòs mwen, retire m nan zonbi a. M ta vire kite nou, kite nou la pou m moutre nou ki dezòd yo ka fè bò isi a la wi. Oh, bòs la, yo m ap swiv. Non, banm fon ti kite nou la. Oh, bòs mwen, menm pou m moutre nou ki dezòd yo ka fè. Nou mèt ret la wi. Kote nou, oh, sa n gen n ap deplase a? Bon, e ou k mèt yo konsa, m pa mèt yo non mwen menm. Vire pou wè m tou dèyè w la. Ou tou dèyè m non. Wi. Ou tou dèyè m nan. Bon m wè si m ka pale menm jan avè yo. Silans frè m. Adoken. Fè wòl ou, fè wòl ou zanmi. Pa vin fè ezi. Ok. E sa vle di, nou pa tiye Martine. L ap mouri wi. L ap mouri? Wi. E kot kouto ki te nan men Mistè Zo? Sa vle di pou yon kouto nan men Mistè Zo, pou l pa, sa vle di lè nou te gen bon lespri nou sou nou, bon nanm nou sou nou, n ap voye kaka, nou vin konsa, nou kontinye ap voye kaka? Nou touye moun ki t avè n nan. M voye yon ti farin ti nonm avè m, m touye sa wi. Ebyen, kòm ou deja te gen kouto nan men w, degaje w menm pou al fin a Masin kounya. Èske w tande sa m di a? Sa vin pran pòz yap moute sou mwen, di pral pote plent mwen. Ki bò pral pote plent lan? Sa vle di, lapolis fin fè yon bagay, nou menm se lapolis nou gentan tèt ou deja, ou panse lè w pral pote plent, ou pral pote plent bay lapolis ankò, kounya lapolis pral kont lapolis nan ki peyi? Sof si e pat Ayiti, hein, mesye? Sof si e pat Ayiti. Kèlkeswa kote w jwenn Martine, fin avè l. Èske w tande sa m di a? Epi yo de sa yo menm, te m gade yo byen m wè. Bonjou bebe, m pa konn wout konsa. Ba yon ti chans non. E degaje w ale ou menm. Pou m ka di sa m ap di a. E m ap etidye yon plan pou moun sa yo la, pase lè m prale nan kay la misye fò m gen yon pakèt sòlda avè m wi. Bon sa depi m avè w pa bezwen zonbi non. M pa bezwen zonbi nan misyon an non. Non, m pap pran zonbi non. E ou menm Adoken, m ap voye w al nan bouda Masya. Ou al nan bouda Jimiki. Èske w tande sa m di w la? Kèlkeswa kote w kwaze yo, kase kou yo. Èske w fout tande sa m di w la? Ou wè si n vin la, nou rakonte menm istwa a, li p ap bon pou nou. Bòs la, timoun yo fin lèd. Ba yo yon ti chans, bòs la. M fè espre m fout kite yo san manje menm. Degaje w, silvouplè. Silvouplè, Demès. Degaje w ale pou mwen non, frè m. Ah bòs la, Adoke e vye zanmi m li ye bòs la. Ah figi Adoke fin lonje nèt wi bòs la. Mwen m limena sa, kòm si w pa gen yon vye gason konsa avè w nan lari a. Èske w pa gen yon vye gason konsa avè w? Mwen tap ka reponn mwen non. Kèt mesye. Sa gen la? Sa gen la manman? Hey! Hey! Ki despektan sa ka fèt nan lakou lakay mwen la? Hey! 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 Kisa ka fèt nan lakou lakay mwen? Endispozan, endispozan la manman. Demes ret nan plas ou. E Teya, ou konn chanm li an? Wi. M ap voye al mete l anlè a. Sa w genyen? Lè lòt te zonbi a konn se pa t ko zonbi non li menm. M ap voye w al mete l anlè a. M pral pase kòdon sou li pou m refè l nan nòmal li. Mesye a jivite lòt zonbi yo m konn di wi. Se sa depi l potko zonbi li te danje m pè l wi. M mèt voye bòs la. Sa l te ye la? M pral mete l anlè. Kounya la voye w avè l la. W al manke manyen l la. L ap fout tiye w wi. Oh! Bòs la, avan m ale, avan m ale, w ap montre m malfektè yo, bòs la. Ok. Li mèt pou 2 segonn w ap montre m malfektè a. Kèlkeswa, nou, wè moun sa yo, wè m fè espre, m poko pase anyen sou yo, a kèlkeswa moun y al kouche, moun sa ap tou mouri. E si m manyen l blaze la, si m manyen l? Frè m ou pa gen dwa manyen l. M mouri, m mouri la, yo mèt pran m. M te di midi pap pase pou l pa ale. Li te pale. Pa konn pale manti mwen menm. Sa pral fè mwen menm. Son sèl kou m ta pran. Madanm pran mò la avèl. Son sèl kou m ta pran. M pa rekonèt dam nan non. Men ou konnen sa w ap di nan la madanm. Depi w te gentan rive la. Se mèt, se mèt, se mèt. Tchovou ye m pa konnen. Ok. Lè w wè jan w wè l rete a la, l tou gon lè sou li la. Ou ka manyen l la, l fout ou yon kout lè. Balo? Bondye. Wi, wi. Kisa? L ap fout yon kalòt wi. Ou ret, ou ret pre l konsa. Si bon pou m ap. E gade, m ap voye Teya al kondi w. Kisa w gen? Vin pran zonbi a pou mete l anlè. Zonbi, sa m pa t ko abitye a zonbi sa non. Ret la. Ret la zanmi. M ap vini m al nan pipi. Degaje w pou vini m ap tann ou. Wè, ou konprann sa l fè la? E lekòl misye ye bòs la? Li di m al nan pipi pou m pa di l met zonbi a anlè. Voye zonbi a al kwaze avè l li bòs. Manman w la al avè l. Sa pral fè la manman? Se ou k pral konnen. Enben di m sa pou m fè non, paske mwen m pa t ka pote l a deyò a. M te di nou pale cho, m te di nou mande mande m kisa n t ap fè. Enben e li k te vini, m pa t ka pale pou li non. Hey! Lakay tou sa mò nan lakou lakay mwen an. Di m sa pou m fè non manman. Bèl fanm. Di m non manman. Bèl fanm pran kò la ala bèl bèl fanm. M pa pran mal avè l, m pa menm rekonèt dam nan. Pou di l mouri. M te pale w bèl fanm. M pa konnen non bagay sa yo non manman. Bèl fanm pran mò la ala bèl m pap travay pou ou bèl fanm. Bon poukisa m pale avè l, m pa menm rekonèt dam nan non. Nan rann sèvis wi, ki fè tout bagay sa yo ap rive. Ey, ban m di w, al tann li nan douch la, oke?